Bonswa tout moun, byenvini ankò sou chanèl mwen an. E m swete ke tout bagay te byen pou nou. Bon, jodi a mwen pote doktè. Ok. Doktè Leika pou nou. E nou konnen sa gen yon bon ti tan ke nou pa wè doktè la. E jodi a mwen pote yon sijè pou nou. Nou pral pale de siyifikasyon koulè règ yo. Kisa ke yo vle di? Kisa yo ye? Ki pwoblèm ki genyen? A, n ap jwenn tout ti enfòmasyon nan videyo sa. Avan m kòmanse a videyo a, m ap mande pou nou abone a chanèl la, lage yon kòmantè, epi like e pataje videyo a a fanmi w, a zanmi w, ti frè w, ti sè w, mari w, madanm ou, tonton w, kouzen w, kouzin ou, matant ou. Tout moun an jeneral. E ou ka swiv nou sou TikTok, Facebook, Instagram ak Twitter. San pèdi tan, ann kòmanse a videyo a. Chak bagay ki rive nou toujou gen yon bagay ke l ap di nou pèsonèlman. Menm règ lan tou, se yon fason pou li menm pou l ap kominike avèk nou, pou ap di nou kòman kò nou ap mache. Tankou texture an, sant lan, koulè a, ak plis ankò ki ba nou ide kòman kò a li menm li ap opere. Ki pèmèt nou jwenn plis adaptasyon e ap pèmèt nou rete an kontak ak pwòp tèt nou. Kisa ki koze san sa k ap koule chak mwa a? Se lè òmòn ki floktiye pandan sik règ la ke yo kontwole pafwa nan matris ou, yo pafwa rele l tou andometri, epi ak jan òmòn sa chanje fason ke nou ye, epi li andometri sa li menm li kraze epi li separe tèt li nan mi matris yo. San an avèk tisi ki soti nan breakdown separasyon sa koule epi li menm li ale nan vajen an. Se sa ki koz senyen sa ke nou menm nou wè chak mwa. Kisa koulè peryòd san sa vle di? Chanjman nan koulè peryòd yo se yon bagay ki nòmal. Diferan koulè peryòd san an ka di nou anpil bagay. Lè m di nou li ka di nou anpil bagay lan, sa pral depann de laj avèk distans ke peryòd san ke li ye, li di nou tout bagay sa. Sa vle di, si san an se yon bagay ki te la yon bon ti tan, ann di ou menm ou te gen règ ou nan 2 mwa, oswa ou te gen règ ou nan 3 mwa, ou vin resi regenyen l ankò, ou ka remake yon diferans nan koulè a. E se rezon sa ke m ap fè videyo sa pou nou, pou esplike nou ke koulè yo nòmal. E m ap esplike nou dirèkteman chak koulè yo, kisa ke yo vle di. E pa preyokipe nou, si toutfwa nou menm nou ta gen youn nan koulè yo nou pa vrèman konprann, jis ale kay doktè nou pou nou ka konn plis enfòmasyon de sa. Mwen pa vrèman moun pou nou rele oswa ekri pou di nou kisa ke nou dwe fè. Se jis mwen menm m ap pote awareness, tankou pou nou konnen diferan koulè yo, kisa ke yo vle di e kòman nou menm nou ka konnen kò nou mye. Pandan ke m ap di nou sa, sante jeneral nou afekte sik règ nou ak dire peryòd lan. M pral ba nou kèk rezon ki fè peryòd yo varye nan koulè yo. Twa premye koulè ke nou gen. Nou gen wouj klere, wouj fonse, oswa mawon fonse. Lè w wè koulè règ lan gen koulè sa yo, li vle di ke peryòd la an sante. E sa depann tou de nouvo san ki koule nan matris lan ap soti an. Dèfwa tou gen de moun ki dekri ansyen peryòd san an, tankou yo konn wè li nwa, oswa sa kab yon siy tou de yon lòt bagay. Dèfwa ou konn wè ti spotting, oswa tankou ou wè ti tak san nan kilòt lan, epi ou pa vrèman konprann. Dèfwa tou sa ka koz paske ou te gen yon enplantasyon ze yo ki konn koze spotting sa, oswa ti takte sa nan kilòt yo, e yo ka remake ke koulè a li menm li ka mawon. Pandan ke dèfwa nan kòmansman yon gwosès, ou ka wè ti senyen tou piti. Yon lòt bagay ki konn koze diferan koulè sa yo, espesyalman aprè nesans, ke yo rele lokia. Lokia se senyen natirèl ki fèt aprè yon moun ki fin fè yon ti bebe. Li konn dire apeprè 6 a 8 semèn aprè ou fin fè timoun nan. Koulè lokia a wouj klere e l vrèman lou. Nou konn wè koulè san an epi nou wè ke li lou, li madouk. Nou konnen paske se fanm nou ye e nou kwè fenomèn sa a. Dèfwa tou, lè w wè koulè sa a, se ka yon cyste ke li ye tou. Sa vle di se de bagay ke li ye. Swa li se lokia, lè ou menm ou fin fè yon timoun, oswa se yon cyste. ke li ye. Sis nan ovè a ka yon bagay ki vrèman inapèsi. Si ou menm ou ta kòmanse ap enkyete w, epi ou ta gen kèlke lòt sentòm, ann di ke ou ap pede gen gonfleman nan vant ou, vant ou ap fè w mal, vire tounin, oswa depi w ap fè rapò seksyèl avèk patenè ou, sa pede ap ba w pwoblèm, ou pede ap gen anpil doulè, m ta konseye w ale kay doktè w pou w pale avèk li pou w konnen èske se sis lan ke w genyen ki ap ba w pwoblèm, si se pa yon timoun ke ou fin fè. Sa se sentòm ke ou ka di, ok, mwen gen yon sis. Depi w wè w ap fè bagay, li ap ba w pwoblèm, l ap fè w mal, epi w gen yon gonfleman nan vant ou, cheri, rele doktè w, pale avèk li pou w konn kisa k ap pase. Dezyèm koulè ke nou genyen yo, nou gen woz, woz pal avèk blan. Koulè sa yo konn koze lè estwojèn nou ba. W ap gen plis chans wè woz oswa woz pal lan nan kòmansman oswa nan fen sik règ ou. Yon lòt sentòm ke nou ka konnen ke nivo estwojèn nou ba, n ap wè ke vajen an sèch, nan sechrès vajen an. Si w ta remake tou de bagay sa yo, mwen konseye w ale lopital, ale kote doktè ou oswa primary care ou pou w pale avèk li pou w konnen si w merite medikaman pou ede tankou like balanse estwojèn ou ankò. Sa se ou menm avèk doktè ou k ap konnen. Men si w ta remake de sentòm sa yo, level estwojèn ou ba, w ap wè koulè san w woz oswa woz pal, epi vajen an sèk. Sa se de sentòm pou ou menm w ap konnen ke estwojèn ou ba. Ou ka remake tou gen yon senyen ovilatwa ki ap pase andeyò sik règ lan. Ou ka remake tankou ti tach woz, oswa ou ka ap wè ti tach woz k ap soti nan mitan sik sa. Sa se yon bagay ki byen komen e ki nòmal pou kèk moun. Men dèfwa tou sa ka rive se yon kansè nan matris lan ke w genyen. Sa vle di li nòmal pou kèk moun, men pou kèk moun li ka rive se yon kansè ke yo genyen. Si w ta wè, nan peryòd ovilatwa, lè mwen di peryòd ovilatwa lan, sa se lè ke nou konnen, lè nou fin gen règ nou, yon semèn aprè, lòt semèn nan se lè ovilasyon. Si nou wè nan ovilasyon an, nou still ap senyen, nou gen ti tankou ti takte woz nan kilòt nou. Dèfwa li nòmal pou kèlke moun, dèfwa tou li ka se yon kansè nan matris lan ke nou genyen. Ankò yon fwa, ale kay doktè, ale lopital, ale pale avèk primary care nou pou nou konnen kisa ki ap pase avèk kò nou. Kò nou, pou m byen di nou, kò nou se yon bagay ki vrèman pale avèk nou, men lefè ke nou menm antanke fi, nou pa vrèman prete atansyon avèk yo. Nenpòt ti bagay ki pa nòmal, kò a li menm, li ban nou ti sinyal ke nou pa nòmal non. Oswa si tankou li menm tou, koulè l te konn genyen an, ou pa wè tankou menm koulè sa, oswa li kòmanse ap gen yon ti sant fò. Tout bagay sa yo, kò a toujou fè w konnen. Se ou menm, antanke yon fanm, pou prete atansyon avèk kò w. Si ou ta wè dechaj woz nan vajen w, pandan ke w pa nan règ ou, e ou andeyò de sik pou w gen règ ou an, sa ka tou yon lòt siy de kansè nan matris lan. Jan m sot di nou an, ale lopital, ale nan founisè swen de sante nou an pou nou pwoteje tèt nou e nou trete tèt nou a nenpòt bagay ke nou te ka genyen. Dènye koulè ke nou ka remake, nou konn wè gri rive jiska nwa. Ah, koulè sa yo, sa se pi gran peryòd san. Ou ka remake w ap mande tèt ou, pou ki peryòd san mwen nwa konsa? Menm jan peryòd san w konn wouj klere a, oswa li wouj fonse, oswa mawon, li usuellement vle di ke peryòd san ou te reyaji avèk oksijèn, epi majorite dlo ki te nan san an li menm evapore. Sa yo se san ki pi ansyen e yo pran yon ti tan anplis pou yo soti nan matris lan konplètman. Depi w wè koulè an gri, sa ka yon siy denfeksyon ke l ye. Lòt sentòm ke w ka genyen, ou ka gen lafyèv, ou ka gen doulè, oswa ou k pran yon move zodè. Si w ta remake sa yo, mwen rekòmande w ale wè doktè w pou w ka tcheke, pou w ka an sekirite. E yon bagay, si ou ta wè koulè gri sa akonpanye avèk yon gwo senyen, sa ka yon remak de yon fos kouch. Lè m di w fos kouch lan, nou deja konprann se ou pèdi timoun nan. Gen plizyè rezon ki fè yon moun ka senyen pandan ke yo ansent, kidonk li pi bon pou nou pou nou tcheke on pwofesyonèl pou nou konnen kisa k ap pase nan kò nou nan peryòd sa yo. Bon, se te tout sa mwen pote pou nou jodi a. Koulè règ yo gen anpil, anpil, anpil siyifikasyon. E ou menm antanke fanm, se travay ou pou ou menm pou w prete atansyon a kò ou. Pou w ka konnen lè yon bagay oke ak lè yon bagay pa oke. Paske pèsonn p ap konnen ou gen yon pwoblèm. Premye moun k ap konnen se ou paske kò w li menm l ap fè w konnen lè yon bagay pa nòmal. Prete atansyon avèk kò nou e konn tip koulè ke règ nou konn genyen. Èske sa se yon koulè nòmal? Èske l pa nòmal? Kisa règ sa vle di? Sa vle di se nou menm pou pwoteje tèt nou e nan konsa tou, lefè ke n ap prete atansyon, n ap ka konnen kilè pou n ale lopital pou nou pwoteje tèt nou. Paske ou te ka gen yon enfeksyon, paske ou pa vrèman prete atansyon, ou pa konnen enfeksyon sa vin fè ou pa ka fè timoun. Oswa ou gen yon sist, lefè ke ou pa vrèman prete atansyon avèk sist sa, li vin ba w yon lòt pwoblèm, pwoblèm sou pwoblèm. Prete atansyon avèk kò nou e ale lopital, medam, nou ta dwe ale lopital chak 3 mwa oswa chak 6 mwa pou nou tcheke swa avèk jinekològ nou oswa lòt doktè nou. Nou dwe ale tcheke. Paske nou menm nou plis a risk. Se sa sèlman ke mwen t ap di nou. E se te Leika, e se te yon plezi pou m pote sijè sa avèk nou. N ap rewè ankò nan yon lòt videyo. Mèsi e orevwa!